Sali tifi, ti gason mwen yo, kòman nou ye? Mwen t ap kouri bò jaden an e mwen te sipri. Mwen pa t wè pèsòn, ni zanmi zwazo yo, ensèk yo, ni eskakòt yo. Se te trè etranj. Mwen pa konprann sa k te pase a. Mwen gen yon ide. Rele zanmi, nou kapab rele zanmi nou yo, nou kapab poze yon kesyon pou nou ka konnen kisa k te pase nan jaden an. Ede m rele yo. Ann rele yo konsa, Griten! Vèdetè! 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 Men l ap vini la wi. Sali Higelito, sali tifi ti gason mwen yo. Kòman nou ye? Mwen se Vèdetè. Tande sa k te pase a. Mwen kwè ke w pa konnen sa k rele ivè. Ou ta renmen pou m rakonte w on ti kal? Wi, silteplè, di nou plis. Ann ale, ebyen. An premye, sonje nan otòn. Tan sa plant yo fòme koulè jòn, oranj, li jete fèy. Nou sonje? Wi, sa se otòn. E jis apre otòn pral rive ivè. Nan ivè, li genyen mwens solèy. Se pou sa, li genyen anpil fredi. Alò, animal yo, ensèk, e jaden an pral sere nan refij yo pou yo pase fredi a e chalè a. Osi, plant yo grandi lan, paske mwens solèy rive sou yo. Nan ivè, tonbe anpil dlo ki soti nan syèl la ak lapli. Tifi, ti gason mwen yo, nou ta renmen aprann de ensèk e animal yo ki viv nan jaden an? M ta renmen prezante nou kèk zanmi. Kounye a, mwen envite nou nan yon aktivite pou n kapab obsève e konprann sa k rele ivè a. Akonpanye m, Lady Ignacio pral montre nou yon jwèt dwèt de yon chanson ivè pou n kapab chante l lakay nou. Suenan las gotitas sobre mi tejado y dibujan caminitos de color plateado. Ya lloviendo está, ya lloviendo está. Suenan, suenan las gotitas sobre mi tejado y dibujan caminitos en color plateado. Ya lloviendo está, ya lloviendo está.